4 minit degaje nou, lè a rive. Gade non, cho a pral kòmanse, pa rate l non. Randevou a kase devan tele a pou n al asiste. Tout syans prale pase, se yon ti randevou a ne pa rate. Depi w tande son sa, yo p ap pa kontan. Kasayòl se li sa, pral fè n griyen dan. Depi w tande son sa, yo p ap pa kontan. Kasayòl se li sa, pral fè n griyen dan. Randevou a kase devan tele a pou n al asiste. Tout syans prale pase, se yon ti randevou a ne pa rate. Depi w tande son sa, yo p ap pa kontan. Franchman, mwen sa youn nan pi gwo mizè m ap pase. M ap mache dèyè 25 goud prete pou m fè manje, pandansetan m konn m tande m gon gason anndan yon kay. Kounya lè timoun nan vini sot lekòl, kisa m pral ba li? Kisa m pral ba li? M gen 13 an ansanm avèk Kasayòl. Gade kabann kote m ap dòmi. Gade, gade m pa posede yon bon grenn mèb lakay mwen. Se yon zanmi parèt pou l wè omwen m kanpe sou yon bon bit. Franchman, m pa kapab avèk Kasayòl ankò, m ap oblije flanke l deyò. Wi, pitit mwen. Ouf. Kounya men timoun nan vini sot lekòl la, kisa m pral jwenn pou m ba li? Li pral mande m manje. Mwen menm manman mwen, m pa wè anyen sou tab la la, mwen m grangou. Ebyen pitit mwen ou vini ou pa jwenn anyen. Manman w monte, manman w desann, pa jwenn anyen tou. Se sa k fè w vini ou jwenn tab la vid. Depi maten mwen menm mwen grangou. Depi lè w sot ou wè w deplase la w al lekòl la, mwen menm se m ap kouri monte, kouri desann dèyè kòb prete pou m fè manje m pa jwenn. Antouka Ti Sovè ou gwo timoun. M gen 13 an ansanm avèk papa w. Papa w pa regle anyen pou mwen, fò w ka wè sa paske w gen konprann. M pa gon bon kabann, m pa gon bon tab, m pa gon bon grenn chèz, m pa posede anyen ditou. E papa w te ban m, te pran m byen gra, byen bèl, e konsa papa w te pran m. Oke? Dayè se dèyè m ki te tèlman gwo, se li menm papa w te wè k fè l t ap mache dèyè m jiskaske l te vin ofri m bag. Ou konn sa k pase, Ti Sovè? Pasyans mwen fini pou papa w, m ap oblije kite l. Ou tande? M ap oblije kite papa w paske m pa kapab ankò mwen menm. Ebyen manman, sèl sa m te ka di, se envite Bondye nan fwaye nou pou bagay la ka pase byen. Papa mwen m grangou mwen menm. Mwen vant mwen cho la mwen menm. Degaje w ban m manje. Mwen menm papa mwen grangou wi menn. Degaje w ban m manje. E pa ti gason yo pa fèt pou pran kè. Deplase devan m nan. Ou grangou yon ti yon moman ou pa ka fè yon ti kenbe yon grangou yon moman. Hey, Kasayòl. Li fasil pou mete l deyò paske li di w li grangou. Poukisa l pa fasil tou pou ba l manje? Hein? Ban m di w yon ti bagay. Ou resi pote yon bagay antre anndan kay sa jodi a? Cheri. Pa rele m cheri. Ou tande byen sa m di w la, piga w rele m cheri. M pa nan cheri ansanm avè w mwen menm. Bon. Ou ka fache, se vre. Ou ka fache. Mwen menm se pa sa m ta vle ditou. Se pa sa m ta vle. Ou ka fache vre. Men yon sèl bagay m ap di w chouchou. Ou pa bezwen fache tout fache sa yo, senpleman pran ti pasyans. An pran pasyans toujou? Hein? Aprè 13 an m gen ansanm avè w m ap manje mizè ansanm avè w? Hein? M pa posede yon bon kabann pou m dòmi, m pa gen yon bon grenn chèz, m ap soufri grangou? Hein? Si m pa al mande moun prete nan lari m p ap manje, w ap mande m pou m pran pasyans avè w toujou? Men, Kasayòl ban m di w byen, gade m byen pou w wè si se konsa w te pran m. Se ou menm ki manje vyann sou po m wi. Hein? E konsa w te pran m? Èske se konsa w te pran m? Ou bliye Kasayòl, laje dèyè m te ye? Hein? Se dèyè m wi ki te konn fè w ap mache, ap mache pou w ofri m bag. Ou genlè bliye. Hein? Kounye a depi m ap mache nan lari, tout moun ap mande m si m ap travay nan konpayi po venn zo. Paske m pa gen vyann ankò, se po venn avèk zo k nan kò m. M pa gen anyen ankò. Se ou menm ki manje vyann mwen. Ou konn sa k pase, Kasayòl? M pa kapab avè w ankò. Pasyans mwen fini pou ou. Paske m plen nèg deyò a k gen bezwen m. Paske lè m mache m wè gen kèk moun ki gade m toujou. Sa vle di gen espwa toujou. Mwen menm m ap kite w. Ou tande byen sa m di w la? Pandan m di w m ap kite w la, m p ap kite kay la ba ou non. Se ou k pou kite l ban mwen. Paske gras a Dye e pa nan fèm kay mwen, m p ap ka kite l ba ou. Ou tande byen sa m di w? Cheri, olye w panse konsa, sa k fè w pa pran ti pasyans pou mwen? Pran ti pasyans pou mwen. Ou ka pran, chouchou. Ou genlè pa tande si m di w pasyans mwen fini pou ou. M pa nan de twa pale ansanm avè w. Kòm m te gentan mete vye branch ranyon yo nan de vye sachè pou ou dèyè a, m pral pran yo pote ba ou paske m pa nan soumoun avè w mwen menm. Pa itil. Bon. Depi w wè li leve dèyè m la, l di bon l ap mete m deyò, li resi pa ka pran pasyans vre. 13 an! 13 an! Yon ti aktivite m te jwenn tou piti, lè a l te ka konprann mwen vre, li fin pèdi, bon depi l fin pèdi a m pa gen espwa ankò. Ti Sovè! Ti Sovè! Wi, ti papa. Chita la m pale w. M ap esplike w yon bagay. Wi, pa. Lè w se ti gason. Wi, papa. Ou pa fèt pou w kite bouch ou fè w bliye si se moun ou ye. Men papa, si vant mwen cho, fò m di w sa, o. Si vant ou cho, fò w di m sa. Wi, m dakò, fò w di m sa. Enben, si vant mwen cho, fò m di w sa. Men se pou w aprann konnen tou, lè pa genyen, se pou w reziye w. Si w pa ka kenbe grangou depi w nan piti a, pi devan w ap tonbe nan vòlò. E w pa dwe konsa. Nan kanpe estige avè m devan manman w, men l kanpe di l l ap mete m deyò. Bon, kounye a, lè l fin mete m deyò, pral di m kouman bagay yo va ye. Se pa parese m parese. Se travay m ap chèche m pa ka jwenn. Antanke gason, yo di m sa pou yo pa t di m. Men jounen jodi a, madanm mwen di l pral mete m deyò. Bon, m ap reziye m. M ap kite l fè sa l vle a. Men, papa, m kwè si w te konvèti, sa pa t ap janm pase jan l ye a. Ann koupe yon sabò devan m nan avèk si m te konvèti sa pa t ap janm pase jan l ye a. Ha, ha, te lè konvèti w la. Lè w ap mache avèk Bondye, Bondye pa janm kite w wont. Li p ap kite w sòti wont. Se sa m di. Lè w ap mache ak Bondye, li pa janm kite w poukò li pa janm kite w wont. Tankou jan m wè w la la, w ap mache ak Bondye? Wi, ak Bondye, gras a Dye. Sa devan m nan la, an m eskalade w. W ap mache ak Bondye epi w pa mache dwat. Ah, di l. An moun tankou w k ap mache ak Bondye a? Wi. Kiyès sa? Kolo. Oh! Kolo! Kolo rantre non. Mezanmi. Kolo. Rete. Mezanmi. Se ou menm vre Kolo. Rantre. Chita. Mezanmi. Pale m de ou non. Kote w pase w fre, ou fre kout fre sa a? Bon, Taso, nèg pa menm jan w te konnen nou te ye lontan an. Non, m wè sa. M wè sa. M wè sa, Kolo. E malgre w wè m konsa, m se yon nèg ki pran anpil kou. He, jan w ye a la? Jan w ye a w pran kou, Kolo? Lè m di w sa, patnè, 12 janvye ravaje tout biznis mwen nèt. E ti rès sa m te rete yo? Ou konnen, koz pwoblèm peyi a, Ayisyen se nèg ki pa renmen wè boujwa. Depi w ap fè yon efò pou avanse, yo mache, yo kraze biznis, yo kraze tout bagay m te genyen. Kèt! Kolo? A, m te gen 5 biznis nan Petyonvil la. Ou konnen, apre eleksyon, nèg yo ravaje tout 5 biznis la. M te gen 3 biznis anba lavil la. Nèg yo ravaje toule 3 biznis yo. M te gen biznis Kafou, m te gen biznis Okay. Nèg yo ravaje tout. Sa di ou menm Kolo ki te gentan gen tout biznis sa yo? A, bon, mwen menm m wè pèp ayisyen se yon pèp ki gen 2 balèn. Yon balèn pou l jwenn, yon balèn pou l pa jwenn. Paske yo pa vle wè boujwa. Boujwa k ap bay travay yo pa vle wè sa. Bon, nou pral fè yon bagay pou yo pou wè si yo va renmen. Men, Kolo, ban m di w. Kote w jwenn posiblite ou fè tout bagay sa yo? Bon, Kaso, pandan m ap di w sa, mwen menm m s on nèg. Ou te konnen kijan m te ye. Woy, Kolo, m ta renmen w esplike bagay, m ta renmen pou w mennen m kote sa tou, paske m bezwen gen lajan, m bezwen gen kòb. Ou bezwen gen kòb? A, m bezwen gen kòb, Kolo. Ou pa wè eta m, men sa k fè m pi mal la, Kolo. Men sa k ban m pwoblèm la, tèlman nan wè kote m ap pale avè w la, madanm mwen sot fè mwen sevasyon. Li di m kounye a la li pral kite m poukisa? Paske m pa ka jwenn anyen pou m bay li, men timoun nan sot lekòl, menm goud m pa gen pou m ba li. Men li menm li di m konsa, wè pa wè jodi a la, l ap mete m deyò. Kolo, on gason m ye. 3 zan nou gen nan maryaj la, m pa jwenn anyen pou m fè vre pou m ede madanm li. Men l rive nan dènye moman sa, l di l ap kite m, bon m pa wè kisa pou m fè vre. Kolo l gen rezon. Ou konn tout pwoblèm nan? Paske n pa vle wè moun ki genyen nan peyi a. Se pwoblèm sa n ap sibi la. M pa gen pwoblèm non, m ka fè yon bagay pou ou. Enben, si w santi w ka fè yon bagay pou mwen, Kolo, ede m. Ede m, Kolo, m pran 3 zan sevasyon. Sèl sa m ka fè pou ou, m ap mennen w kote m te pase m te gen kòb la. Manti w pap fè sa vre, w pap fè l. Ou pap fè l vre. Si w t ap fè sa depi tann dat sa m gentan esplike w bagay yo, ou t ap gentan fè yon bagay pou mwen. Men ou konnen se lajan k al dèyè lajan. Wi, anwey bon, Kolo m gon lòt pwoblèm. Pandan m ap pale avè w la la m pa gen yon goud. Menm eskont m pap jwenn. M pap jwenn moun eskonte m anyen. Anben, m ka eskonte yon ti kòb. Pawòl serye w di? Wi, m ka eskonte yon ti kòb paske kote m ap mennen w nan pa gen ratman nan sa. Anben Kolo, depi w santi w ap ka jwenn li, ou mèt eskonte m. Eskonte m yon ti kòb la kounya, epi mennen m. M pap kite w al kite m non, tou mennen m. Yon fwa. M ap ba w 500 dola pou 800 dola. A, ou te mèt 1000 dola. Ou pa di m se pa, nou pa nan kou rate? Pa, bon, m di w kote m ap mennen w nan pa gen kou rate. Ou mèt ban mwen. Mezanmi pa de ti fre Kolo pa fre non. Kolo, gade nenpòt lè wap renouvle boujwa w, chanje bous sa a tande, pase l twò lèd. Se pa sa k sou bous la k enpòtan, se sa k anndan bous la k enpòtan. Se pa manti w fè. Mezanmi, bon si m ta wè lajan m pa tap pran l non, Kolo, gade, gade aktivite k gen anndan yon bous. Mezanmi mwen. Ok, dakò. Sè, ou menm Kolo, ou son lòt moun wi. Ou son moun, ou son lòt Ayisyen. Ayisyen k ap rejenere yo, ou se youn ladan yo. M pa t panse si w t ap ban mwen l vre. Anben, nou p ap rete non, ann ale. Bon, zanmi w son bon moun vre. Sa toujou ba yon sèl pwoblèm. Rantre! Sa k ap fèt, bòs? Bonjou. Anfòm. A papa, bagay yo fre. M pa wè w ditou non. M ap travay pou ou, papa. A monchè, bon w konnen. E chita non. E kliyan sa m te mennen pou ou. Ok, ok, ok. E gen yon chèz nan kwen lòt bò a. Pran, ou mèt al pran l. Ok. Dat m pa wè w. Ki bon van k mennen nou la a? Papa, kòm m te di w, se kliyan sa m mennen pou ou. Ok, ok, bon. Ou konn mouvman yo deja, e fò w gen balèn, gen fò, bon, gen vin ak kleren tou? M te esplike l tout bagay deja, Ok, pa gen pwoblèm. Ban mwen yo non. Wi, mwen vin ak tout bagay. Mwen se chèche m vin chèche w, afè m pa bon. Non, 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 m pa nan afè pa bon mwen. Depi w vin la, ou pa ka pa jwenn. Ou wè sa m t ap di w la? M ap gade pou m wè. Pa gen lang non la. Kouman w rele menm? Mwen rele Kasayòl Selisa. Ki kote w soti? Mwen soti Saltou. Ok. Di sa w vle an sa. Wi. Mèt di l tout bagay mwen yo. Ou mèt di m tout sa w bezwen nèt, tout bagay w ap reyalize. Pale fò. Pale nan kè w, monchè. Balèn, m antrave. Mwen bezwen lajan. Paske madanm mwen kite m. Fò m degaje w kounya pou m jwenn yon bagay. Paske m pa ka tounen nan pòv ankò. Kèlkeswa fason l ye, degaje w pou m jwenn yon ti bagay pou wè si madanm nan ta tounen avè m. Tanpri Balèn, mwen nan. Remèt li li. Isi a se pwen cho yo bay, kot sa w pa ka konprann nan? Kiyès ki rele m la? Sa w gen la gason? M pran anpil. Se pa tansyon w ye? Gason sa, ou gen anpil pwoblèm. E pa ti pwoblèm, m gen pwoblèm vre. Ou pa bezwen pale, depi w rive la, isi a la, w ap jwenn tout sa w bezwen. Ban m lanmen granmoun gason. Wi. Sa se pa lanmen gason sa. Lè w vin la met gason, met pantalon w nan tay ou. Ok. Se sa k lanmen gason. Madanm ou kite w poutèt ou pa t travay. E konsa menm, Non, sa pap ka pase konsa. Wi, sa w di a se vre. W a rive pran eskont 500 dola pou 800 dola pou w vin la. Oh! M ka bay sa. Oh non! Non, sa li wè, li wè twòp. Atansyon, gason. Ah wi. Bò isi a la, isit la la nou pa jwe nou menm. Wi. Men, M pap ka ba ou l paske gen de bagay m pap ka antre ladann mwen menm. Ah, ou pap ka ban mwen li? Non, non, e pa w pap ka jwenn li, mwen menm m pa fè travay sa yo. Nèg ki ka ba ou l yo, li ret dèyè a la. Nonm sa, se li ki pi kriyèl pami tout nèg ki gen la. Wi. Ok gason. Wi. N ap fè yon deplase nou pral dèyè a. M ap pase l plas la pase mwen menm m pap ka antre nan bagay sa. Se li k ka ba ou l. Anben dakò. Pa gen, pa gen. Gen yon moun k ap pale jwèl mwen mal se son gen jwèl mwen se jwèl balèn m se lil m lili m pral fè l pou ti ti manje dlo l sale. Avanse gason. Hey gason! Met gason nan tay ou. Depi w rive la, ou pa sispann ap jwe. Wi. Èske ou te mete ti ninja nan ti dyakout sa w gen antre anvan w antre? Non. M pa t gen moun ki te pou di m sa. Peye anvan w antre la gason. Ah, dakò. Mete tout ladan, papa. Non! W ap peye sa pou w peye nan dyakout la. Wi. Ban m wè w. Trese nan figi w. Tonnè! Fè sa vit. Wi. Si w rive la, fò w met pantalon w nan tay ou. Sere m. Sere m di. Manke fas. Sere m toujou. Bon bagay la. Se ou menm k ap chèf li. Epi, fè atansyon, paske m wè w gen yon ti toubèf ki dezòd nan kay la. Mwen menm, non, m pa fè gadinay, non. Ok, w ap gentan konnen. Dakò. Valiz sa m ap ba ou, li sipoze plen lajan. Wi. Men sa. Ah wi. Ou pa tounen kote m, m al pran w tou vivan. Ah non, m ap tounen kote w. Epi fè atansyon. Wi. Lè w prale pa gad dèyè. Dakò. Kolo, apa e sa k sot nan syèl la l ban mwen? Ah! Dakò. Dakò. Se sa k pa vomi lajan ba ou wi. Anben oke, dakò. M pral wè vre si yo di lajan dyab sa yo bay lajan. M pral wè si se vre. La. Rete la ou menm. Gade, gade, ou konn sa k pase? Se mwen ki mèt ou. Se mwen yo kòmande ki pou siveye w. Ou pa gen anyen pou w ap di m. Ou pa gen dwa fè m pè. Mezanmi. Bon, Kolo, ou te pale m vre. Pou lanmizè sot devan pòt mwen kounye a. Lanmizè soti devan pòt pa m paske kounye a se mwen kasayòl lajan. Wè! Wi. Ban m fè yon ti poze kounye a. M sot mare lanmizè m mete l yon kote. Bon. Kounye a, tout fanm ki deside kite m, mwen prè pou yo. Se ou k pou kite l ban mwen. Pase gras a Dye e pa nan fèm kay mwen, m pap ka kite l ba ou. Ay. Ou tande byen sa m di w? Cheri, olye w panse konsa, sa k fè w pa pran ti pasyans pou mwen? Pran ti pasyans pou mwen? Ou ka pran, chouchou. Ou genlè pa tande si m di w pasyans mwen fini pou ou. M pa nan de twa pale ansanm avè w. Kòm m te gentan mete vye branch ranyon yo nan de vye sachè pou ou dèyè a, m pral pran yo pote ba ou paske m pa nan soumoun avè w mwen menm. Pa itil. Kasayòl! M pa konp, e mwen menm k ap pale avè w wi. M pa konprann ou. Apa se dòmi w ap dòmi lè fin ou pran de pye w leve l anlè? Sou kisa w kouche la a? Avè w m ap pale wi. Men ranyon yo. Men yo. Men yo. Men m pot ranyon yo ba ou. M ap konn si w p ap kite kay sa jodi a. Ak kay sa lonbrik ou te koupe? Ou pot ranyon m yo ban mwen. Ou genlè panse e te jwèt. Lè m te di m t ap flanke w deyò, ou panse e te jwèt? E sòti wi m ap sòti la. E sa k fè m te pran tout tan sa wi. M gen sòti pou m sòti, m gen randevou avèk yon moun la pou m mennen nan kay la, l ap vin gade sa m manke anndan kay la pou l ban mwen l. Avè w m ap pale wi Kasayòl. Ou p ap flanke w deyò nan kay la la? Sa di, ou deside mete m deyò cheri, ou pa deside pran pasyans pou mwen ankò vre? Pasyans? Bon, bon kèt. Pou mwen menm m gade w la tankou yon mò. Ban m al pran yon vè dlo pou m ka ranvwaye w. Enben bon, oke. M ka konprann. M p ap fè sa. Ti Sovè! Ti Sovè, we! Mache nan limyè Bondye a. Men mwen pa. Depi lè m konnen w, ou pa janm gon limyè Bondye w ap mache ladan l. Men mwen menm m konnen depi jou ou egziste anndan lakay sa, m poko janm wè yon jou Bondye w la pot yon plat manje ba ou. Ou kwè w tande? M poko janm wè yon jou l pot yon plat manje ba ou. W ap parèt la ti figi w frijèt frijèt tankou timoun ki mouri mò lafen. Ou konn sa k pase? Mò Bondye, pawòl Bondye w la andedan kay isi a rantre anndan w tande. Manman w deside kite m tout bon. Manman w deside kite mwen tout bon. Mwen m pa gen pwoblèm sa. Sa w ap gade a la, se sa k manman w fè ban mwen. Li pran m pi mal pase yon ti vateyen. Men rad pa m li pran l mare nan sachè ban mwen. M pa gen pwoblèm. Mwen pwale. Tande sa k gen. Ou pwale kite m vre pa? Se pa mwen ki ta deside ale, ale kite w non, men yon sèl bagay. Manman w ka kite m, men ou menm se pitit mwen ye w p ap kite m. Ban m esplike w. M ap kite kay isi a. Chita isit. M ap kite kay isi a. Ou genyen kòb sa yo, mwen pral ba ou pou ou regle aktivite lekòl. Lè w grangou, ou va rele m pou m vin pwonmennen w al manje. Fò m di w tou, m gen biznis mwen pral ouvri, tande. Se vre pa? Enhen, m gen biznis mwen pral ouvri. Sa yo, pou regle afè w. Ou wè sa? Wi. Se kòb Obama li. Se vre pa? Enhen, w ap Sa se Obama? E pa Obama non, kòb Obama li. W ap chanje l pou fè tout sa w gen bezwen nèt. Ok. Ou tande sa m di w? Wi. Cheri men ti dlo wi. Chak sa w gen bezwen, w ap rele m. Cheri men ti dlo. E dam, eskize m, silvouplè. M gen afè pitit mwen m ap regle la pou m kapab sòti. Ou tande sa m di w? M pa bezwen konnen. Mwen menm ki dam pou ou a cheri. Se yon dam mwen rekonèt la aktyèlman. Ou tande sa mwen di w? Wi pa. Pran yo pou fè sa w gen bezwen. Ey, ey. Sa k pase w la? Se pa madanm ou m ye ankò? Ou vin pwazonnen m. Èske se pa madanm ou m ye ankò? An madanm mwen ye? Sa k fè w madanm mwen la? Kasayòl, kote w jwenn tout kòb sa a? Èske ou tande sa m di w? Wi. Ou tande? Wi. Enben oke. Sa k pase? Sa k pase Kasayòl la menm? Sa k pase w la? Cheri, sa w gen la? Cheri, sa w gen la? Ban m rad yo m al lave. Pran rad pou w al lave. Sa w genyen? Di m non sa w genyen? Kisa w gen? Ki pwoblèm ou? Ki pwoblèm ou genyen? Fè yo ban m rad yo m al lave, rad yo m pral lave pou ou wi. Ki rad? An rad sa yo pral lave pou mwen? E nan lesiv m bezwen al bay yo, ban m rad yo. Ban mwen non. Ban m rad yo Kasayòl. Al, al, gade, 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 mete w nan kò l. Ou mache kòb la ki te rete. Deplase la kite m pale ansanm avèk mari m. Kilès ki mari w la mwen menm? Ou konnen madanm. Cheri chita m pale avè w. Pa jwe avè m cheri chita. Kòman pa jwe ansanm avè w la? E pa madanm ou m ye? Tout sa w ap fè pa pou m konnen? W ap gentan konnen. Kote w pral ak bagay sa w ap met nan pye w la? Gade. Ou konn sa k pase Mata? Mata pa. Sa k pase w la? Pa ogmante tansyon m tande. An kounye w gen kòb m pa fanm pou ou ankò? Hein? Son dam ou ye, ou pat ka pran pasyans pou mwen. M pa ka, ou pat ka pran pasyans. E 13 an wi m gen ansanm avè w Kasayòl. Egzakteman. Se 13 an m gen ansanm avè w. Men nou menm gason kòman fè nou engra konsa? Vwala. Se 13 an m gen ansanm avè w wi. M konnen sa. M konnen m ka engra. Se pa t deyò m te di m mete w non. Mwen di w konsa pou w met kò w deyò pou chache travay, pou pran swen fanmi an. Men m pa t janm di w mete w deyò mwen menm. E pa dlo w al pran pou anvwaye m mete deyò? Non, se dlo m t al pran pou ou pou bwè cheri. Wi cheri, e dlo m t al dèyè pou ou pou bwè. Paske m te swaf anpil. Mon cheri, Bondye t fè m te di w konsa pou w met kò w deyò pou w jwenn travay. Hein? Si m pa t di w met kò w deyò la cheri. Bat men ankouraje chen, fò w konn sa. Tann dat ma 13 ans wi m genyen cheri 13 ans wi m genyen depi map soufri ansanm avèw. E tann dat map di w pran pasyans pou mwen w pat vle. Ebyen e pasyans lan k rive la wi cheri e pasyans lan wi paske m pat pran pasyans pou ou kòman w tap fè kòman w tap fè sòti pou al pou jwenn sa la. Ah se sa yo t rele pasyans lan? E yo menm? Ah enben ok. Cheri gen pitye pou mwen non paske map soufri an kòmsi la Kasayòl m gen 13 ans map pase mizè ansanm avèw kounya lè w vin resi ka manje a e lòt fanm ki pral jwi lajan w Kasayòl. Ale ap vin pran pòz kriye w devan m nan vin fè kè m ou an. M vle desann kòlè w pase w sou tansyon. Bon cheri madanm ou m ye kounya m kwè w ka tande m kounya. M mande w padon pou sa m te fè a. Men e paske m santi grangou a te twòp pou mwen m pa t ka m pa t ka sipòte ankò. Aprann m konnen se mwen gason, se mwen k pou deside. Konnen sa cheri. Alo. Ou pa bezwen vini ankò. M ap pale a mari m. M di w pa bezwen vini ankò wi e sa m di w ban m chans mwen pou m pou m jere fwaye m. M pa bezwen bagay ou a ankò mèsi bokou. Vin kraze fwaye moun. Ki moun sa t rele w la? Sa on mesye ki te di m l ap ban m on djòb, li te wè fason m ap viv, kounye a l te di m l ap. On mesye k t ap ban w on djòb li wè fason w t ap viv? Di, mande, mande mesye a kote m ye la, ki fason l wè w ap viv? Tou di l sa, tou mande l pou mwen. Fè rapid. Pa bezwen di sa cheri, bon m gentan voye moun nan. Ou pa t ap janm ka di l sa. Ou pa t ap janm ka ret sou li tou. Ou pa t ap kapab. Cheri ann pale non, kisa kisa w vle fè pou mwen menm tann dat m ap soufri pandan 13 an avè w la, kisa w deside fè pou mwen kounye a? Gade gade ti figi w, tann dat m anvi fè yon ti bouyon pou ou m pa fouti gen yon goud nan men m pou m fè ti bouyon an pou ou, e ti figi w fin rale. Ah Deli ensansif, ou gentan wè ti figi m ap rale. Bon cheri se sa m wè vre e pat konsa w te ye hein, e pat konsa w te ye. Men. Glwa a Dye. Papa men mwen m rekonsilye. Men papa men mwen, sa w t ap ban mwen. Mwen menm timoun nan kontan m rekonsilye. Men timoun kontan rekonsilye. Men, e non, m p ap ka, m ap bay manman w okipe bagay sa yo pou ou pito, tande. Men sa ou menm, al degaje w. Pa al ba li nan ti vakabon dèyè yo non. Gade kòb ki nan menm. Mwen konnen timoun nan e afè legliz la pral fè kontribisyon avèl pou retire timoun ki nan lari yo. Gad, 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 gad bon Adye. Ma chérie, kite timoun nan trankil. Men, sa pou al fè yon ti kafe. Ou tande? Cheri m pa t prèske wè kafe a non mwen menm paske kafe a li pa bon pou estoma w. Li bon, li bon kafe e bay peyi li ye, li bon kafe a bon pou mwen. Mwen te plis wè ti bouyon an cheri. Enben w ap ba w fè bouyon an wi men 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 sa pou al fè ti bouyon an. Pran yo. Al degaje w la rapid. Mwen menm mwen gen biznik mwen m pral regle la. Ki biznik sa? Enben, pa ou pat vle respete m. M gen biznik mwen m gentan gen, m gentan gen 5 biznik deyò a la. Kisa? Enben, nan ti moman m sòti la a? Nan ki nan ti moman? M pa t ap di w afè m. Se vle m pa t vle di w afè m. Se pa Bondye t fè m te ret pase mizè ansanm avè w. M pa t vle di w afè m. M gen biznik mwen m pral regle. Ale ou menm al fè mache a, mwen menm m ap vire. Cheri, sa w wè la, m gen vwazin nan dèyè a. ki te di m li pral Malpas al achte kèk bagay. Sa w wè si m ta tou ale? Nan ki bagay Malpas ou te ye? Nou gen bagay nan peyi nou la, nou ka òganize. N ap fè bagay nan peyi nou avanse. Nan ki Malpas ou te ye? Ebyen oke cheri. Al òganize w, epi bon, te m tou soti yon fwa tou. Quelle vie! E pa quelle vie non, se vi sa. M ap vini cheri, m ap fè kè w kontan. M ap tou soti avan. Ok cheri. Pisans pa m pi fò pase pisans dyab, alelouya. Mwen bezwen yon baton pou m kraze dyab, alelouya. Mwen bezwen yon baton pou m kraze dyab, alelouya. Kounya la, moun yo fin fè deblozay yo kounya, yo rekonsilye, mwen menm kounya, fò m kòmanse yon ti chante toujou non. Pisans pa m pi fò pa. Kèt, a m desann al mwen kot sa mwen ye. Kèt, gad yon valiz sa m pot. Kèt, valiz sa genlè pou mwen l pote l. Pwòp valiz mwen chire l, genlè fout bèl valiz sa pou m al lekòl. Se kiyès? Se frè Ti Pousten. Oh! Antre non. Frè Sovè kòman w ye? Nou byen ak Jezi. Frè Sovè. Bonswa, bonswa, antre non. Ok. Nou mèt chita. Ok. Frè Sovè kòman w ye menm, kòman jou yo te ye? Avèk Jezi n ap mache nou byen. Men kòm m konnen manman w ak papa w poko konvèti, men kòman w ye nan kay la avè yo? Ah, mwen menm avè yo nou nan yon konba. Ah non, m konnen sa. Nenpòt chante m chante l pa bon pou yo. M konnen sa. Ebyen frè Sovè, se nan dènye tan nou ye, men nou konnen avèk Jezi se nou ki pou ranpòte laviktwa, nou pral priye avèw avan ke nou ale. Ok, pa gen pwoblèm. Bondye pap janm lage m nan wout Bondye pap janm lage m nan wout Depi m rankontre l m ap mache avè l Bondye pap janm lage m nan wout Bondye pap janm lage m nan wout Bondye pap janm lage m nan wout Depi m rankontre l m ap mache avè l Bondye pap janm lage m nan wout. Béni soit l'Éternel. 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 Satan pèdi batay. Satan pèdi batay. Satan pèdi batay. Satan pèdi batay. Ke tout sa k nan mezon sa a. Ke tout sa k nan mezon sa a. Ale o non de Jezi. Ale o non de Ke tout sa k nan mezon sa a. Ke tout sa k nan mezon sa a. Ale o non de Jezi. Ale o non de Jezi. Amen. Ok gason! M te di l ap cho afè m, li cho afè m vre. Ke Bondye ki gen tout pouvwa ki anwo nan syèl la kapab beni mezon sa a. Voye kichòy nan mezon sa a pou sèvitè w Ti Sovè. O non de Jezi. Amen. Amen. Frè Ti Sovè, nou te kontan avè w. Mèsi. Ke Bondye kapab beni w. Mèsi. Ban m al mete nou nan wout. Sa k dwe fè m travay sa? Kisa? Èske m ap tounen nan pòv sa ankò? Woy! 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 Èske m ap tounen nan povrete ankò? Cheri, yo rale kòb la nan men m. Hein? Yo rale kòb la nan men m. Men sa k pase m la? Men sa ki pase mwen? Pandan mwen nan lari m nan biznis yo, se gade m gade m wè pòt biznis ap klake blow blow. Epi gon bagay m santi k ap rape kòb yo nan men m, k ap rape yo nan men m. Men m te gon valiz kòb la cheri, yon valiz lajan. Lè m fini m pa jwenn yon goud ladan l. Yon valiz lajan w te genyen? Yon valiz lajan. Kòman valiz lajan an? Yon valiz lajan m te gen la, m fini m pa jwenn yon goud ladan l non. Yon valiz lajan w te gen epi èske w ban mwen? M te ba w yon bagay toujou. M te ba w yon bagay toujou, se pou w te fè manje sa m te ba ou a. Men kòb ki te la. Mwen mache al ale la, m ouvri men m pa jwenn pyès kòb nan men m non. Bon, kounye a la, m pa konn kisa m pral fè, dyab la ap manje nou. Dyab la ap manje nou? Wi. Kòm ki dyab sa a? Li te gentan bay kondisyon an. Ki jan de dyab sa w ap pale m nan? Ki afè dyab w ap pale m la a? M ap pale w de kòb ki pèdi, w ap pale m de dyab ou menm? W ap gentan konnen. W ap gentan konnen. M ap gentan konnen. Ou mete m alèz? Enben, te m al kote li pou m konn sa k genyen. M pa ka rete. M ap vini. M ap vini. Kot Ti Sovè? Ti Sovè! Ti Sovè! Ti Sovè wi! Pisans pa m pi fò pase w, pisans dyab, alelouya, move zo baton, kraze. E mwen manman. E di se ou w pa t wè m la? Avan mwen, lè m rele w avan w vin jwenn mwen, fò ou te wè m pa fè makak w ap fè w menm. M te tande vwa men m pa t wè kote w te ye, e chante m t ap chante manman. Chante w t ap chante? Wi. Kot kòb ou a? Kòb mwen? Dò yo t ap fè yon kontribisyon nan lari a, m te bay li pou yo retire timoun yo nan lari a tou. Ki kòb ki te nan men w te fè kontribisyon an? M te pran m di manman, kòm m te wè moun yo t ap pran non timoun yo pou yo pran kòb. Ok, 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 m deja nève la deja. Pa mande w tout pawòl sa yo. Ebyen manman, jodi a m te gen sèvis wi. Sèvis? Wi. Sèvis ki bò? Nan sèvis nan kay la. Ah, kout Ti Sovè, kounye a e ou menm ki granmoun kay la kounye a? Non, m pa di se mwen ki granmoun kay la non, manman. M pa la, papa w pa la, ou vin gen moun ki. Ah, se moun ou yo k vòlè kòb papa w yo la? Non, moun mwen yo pa p fè sa, manman. Yo pa manyen afè moun. Wi, yo pa manyen afè moun paske w anndan kè yo. Antouka, pitit mwen, jodi a w travay ak papa w. Bon travay avè l jodi a. Mwen m pa konprann mwen menm. Ou pa konprann ou menm? Ou pa konprann ou menm? On malèt kòb papa w gen la, li vini, li pa jwenn on goud anndan malèt la? E pa vre? Antouka, wa degaje w tande, mwen menm m soti, lè papa w vini l a koresponn avè w. Jezi, nou pap kite sa rive m vre. M granmoun o! Ah, m granmoun o! Ha! M granmoun o! Yo ap jwe avè nou, m pral moutre yo sa mwen peze. Oh, m granmoun o! Kasayòl tonnè, m fout granmoun tonnè nan lakou m nan. Ou vin nan lakay la pou jwe avè m. Kasayòl tonnè kraze, fout m granmoun o tonnè! Non, m pap pran lamen nan men w. Paske ou fout fè m fache tonnè. Se pa fòt mwen non. Se pa fòt mwen ditou, ditou. Wi, wi. Ou fout jwe avè m tonnè. Se pa mwen. Paske m te fout di w depi w pa respekte. Ha! Sa m te pale w, sa m te di w. M pa di w ou gon ti towo bèf k ap ba w pwoblèm anpil nan kay la. Wi, papa. M pa konn, ou te vin dèyè lakay la? Non! M te fout di w sa. M te di w depi ou jwe avè m, mwen menm m ap montre w kiyès mwen ye, paske gon derespè k ap fèt nan kay la. Lakay la. Ti towo bèf la avèk lòt de moun ki pa menm. Hum! Epi m te ka rive sou yo menm poze, paske yo fè w derespektan pandan w pa la ou bay madanm ou an. Menm ti towo bèf mwen. Yon seri de sèvis ki fèt anndan. Lakay pa m nan? Wè! Ti towo bèf wa fè sa. M pa gen bèf lakay la vre non, m pa gen bèf. M pa konn pale an parabòl mwen menm. Ti pitit gason lan. Ti gason m nan? Ti nonm sa gon on espri sou li k fò nan kay la. E si w pa pran san w, l ap fè tèt ou pati ou menm. M pral travay pou ou. Paske m wè w gen volonte. Kondisyon w di anpil anpil la. Ban m pale avè w. Èske w prè? Wi, m prè. W ap ban m yon ti towo bèf. Non, m pa fè gadinay. M ap pale avè w kounya. Swa ou menm, osinon madanm ou, ou pitit ou, nou youn ladan ap pase paske m p ap pèdi kouraj mwen mwen menm. Mwen menm mwen gon ti pwoblèm. Mwen gon ti pwoblèm mwen, mwen p ap disponib. Ban m travay pou ou frè, paske fò m gentan voye w on ti jou. Wi, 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 wi. Men sa m ap mete la nan manje w ba li sinon nan ji. Wi, wi, wi. Atansyon! Ay. Kèt. Ay, tonnè. Vye dyab sa, depi wè li mèk a. Depi wè li mèk pase la, m fatige anpil, kò m kraze la. Ay, m al pran ti beny la. M pa ranje bagay sa yo. Bondye papa. Kounya kisa, kisa, kisa m, kisa m pral fè? Kisa m pral fè? Hein? Kisa m pral fè? M pa konn ki kote Kasawòl te jwenn avèk lajan ranvwa sa. Kounya plenti. Men, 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 men sa k genyen. Men sa k genyen. Men nonm ou an. Men non, men nonm ou an andedan vye bout kay la. Kounye a la, ou wè sa k pase? M arive sòti la pou m al regle zafè mwen, zafè gason m, m tande Ti Sovè rantre avèk moun vin fè legliz andedan bout kay mwen an, ki fè tout bagay yo ale. E se sa m fèk aprann la wi, kòman w fè konn sa ou menm? Ebyen, dyab la, dyab la t di m sa. Ki afè dyab sa w ap pale? M pa ka konprann ou avèk afè dyab ou sa a. Eh frè! Sa k rele dyab la? Se pa di w te di m met gason m deyò pou m te ka fè sa k genyen? M te di w met kò w deyò pou w chache travay, m pa t janm voye w kay dyab non mwen menm. E mwen, ebyen, sa k pi fasil la e li m fè. E vre? M pa ka jwenn travay, y ap ban m vye kondisyon pou travay, mwen m pa dakò antanke gason. Ebyen mwen, m degaje mwen, m al kote k pi fasil. Ebyen, bon vwala, men sa k vin genyen. M tande nonm Ti Sovè w la, li gen dwa fè tout bagay sa yo, gen dwa disparèt. Ha, dyab la pran youn nan nou wi. Mwen menm kòm se. Oh wi! Dyab la pran youn nan nou? Ebyen, se Dyab la pran oubyen l ap. W ap gentan konnen, se mwen menm. Ou di youn nan nou, gen dwa se ou menm tou. Anben, se kite m di w, ban m retire kèlke ladan yo. E nou twa, pa vre? Dyab la pran non pa m. Li pran non pa w. Retire w sou mwen, Kasayòl. Ak non pa m nan. M konn manje nan bòl kay dyab ou a, dyab la konn wè m devan pòt lakay li. E vre? Li gentan travay, tande! Li gentan travay. Kounye a la m ap tou di w sa. Men sa k genyen. Li di li ka pran swa mwen menm oubyen Oumon oubyen Ti Sove. Kòm mwen menm, se mwen k pou brase nan lari a, m di l non, li mèt retire m. M p ap kapab. Paske m okipe anpil. Bon, ou menm, m te di li, li mèt pa twò òganize w. M pa konprann sa w ap di m la a. Mwen menm w al vann Kasayòl. Ah ben bon. Mwen w al vann pou gen lajan. Ah ben bon, se pa jwèt. M pa konprann ou Kasayòl. Ki kote mwen ye la? Sa? Di m ti mouton ki nèg mwen ye. Sa w lage l fè? Sa w lage l fè? Ou konn kote l ye? Sa w lage l fè? Nèg kòlèt pa monte touche. Di m ti mouton ki nèg mwen ye. Mwen pa konn ki non pou bay chyen w. W ap gentan konnen nan kòlèt pa m ou met men. Enben bon, men sa k genyen pandan w ap pale a. Dyab la gen pou l reklame swa ou menm oubyen Ti Sovè. Degaje w e swa w kite Ti Sovè pase oubyen w pase. Degaje w. W ap mande m retire dan w sou mwen? Epi retire dan w sou pitit mwen an. An, retire dan m, retire dan m sou pitit ou a. Enben bon, pa gen pwoblèm. Se pa kay dyab la, m ap di l chwazi youn nan nou de a. Vin pale w Kasayòl. Sa k genyen? Sa k genyen? Men mwen, sa w di? M pral di dyab la chwazi youn nan nou de a. Kòman chwazi youn nan nou de a? Paske mwen m pa kapab, m okipe. M okipe mwen menm. Chwazi youn nan nou de a. Wi, chwazi swa ou menm oubyen Ti Sovè. Kounye a Kasayòl ou pa wont pou t al kay dyab pou al vann mwen pou lajan? M pa di m al vann ou non. Li te chwazi nou twa, mwen di bon, mwen menm m p ap kapab. Mwen di ou menm se ou k akonpanye m, ou p ap kapab tou. L ap pran Ti Sovè. Men kounye a. Ah, ben bon, kounye a e si w dakò pou bay Ti Sovè, paske sa e ou mont pou touye l, pou l pran l li menm. Kounye a Kasayòl yon sèl grenn pitit gason m genyen, pou lavi di vin fè m pran l pou m. Se sèl pitit la m genyen wi. Men la, ou konn sa k pase? Ti Sovè se yon moun ki te fèt nan grangou. Yon sèl pitit la m genyen ansanm avè w, hein? Kòman w ta vle fè pou m pran l pou m Cheri, sa w ap di a l pa nan bagay la ditou, ditou, ditou. Tande byen, Ti Sovè se yon timoun ki te fèt nan mizè, ou wè l kouman l tou kwochi? Li fèt tou kwochi, e timoun mizè. Kounye a la, nou pral gen lajan, nou pral gen kòb, n ap fè bon pitit, n ap fè pitit nan kòb, pitit swa. Kasawòl, Bondye gen dwa pini nou, li pa janm ban nou pitit ankò wi. Pa pawòl Bondye w la. Rale kò w nan bwa. Bat pawòl Bondye w la. E degaje w la pou di sa w ap di a la, pou m tou ba w. Dyab la li menm se topik. M ap ba w yon bagay la pou met nan men manje m tou pot pou li. Ou konprann? M tou achte manje a. Men ni, w ape mete aktivite a ladann. Bay salopri a pou l ban nou lè pou nou fè gen lajan pou nou maye fè bon pitit. Alò pou n kite sa ap fè nou mouri pòv, li pito pase. M pito pase. Kasayòl pa janm gen anyen k fèt an sekrè vre non. Pitit, rete trankil. E lè vwazinay kòmanse ap di nou nou bay pitit nou pou Kilès ki pral di vwazinay sa? Nou pral kite vwazinay foure dyòl la afè nou? N ap retire l nan kòlèt nou. Men, ou wè sa? Li tèlman pisan. Pa met anpil ladan l non. Mete yon ti kal tou piti. Ba li li. M konnen w manman sansib. Wa, m a di w ba li li, ou pa al ba li li. Ba li li, epi kou m vini pou m jwenn kadav la, la m ap sòti. Fè rapid. Men, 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 men. Pran sa nan men m. Grenadye alaso, sa ki mouri zafè m. Ya Bondye, yon sèl grenn pitit la m genyen pou m pran l pou m touye l. Yon sèl la m genyen pou m pran l pou m touye l. Kounya lè moun konn bagay, kounya sa bagay sa dwe ye la? Se pa sa m ta vle, Bondye, se pa sa m ta vle. Se pa janm sa m ta vle. Se pa sa m ta vle. Se pa sa m ta vle, Bondye, se pa sa m ta vle. Men si m pa fè sa, e mwen menm ki pral pase. E si m te janm konnen se nan bagay mistik Kasayòl ta prale, m pa t janm leve nan kò l nan afè, pou afè lajan. Kounya gade, gade nan kisa sa vin lage m la kounya. Prefere m te ret pase mizè mwen fini. Ti Sovè! Ti Sovè! Bondye pa m pap ka konpare. Men ou, m vin la m wè m pa wè w, kote w te ye? M te dèyè a, m t ap jwe ak timoun yo dèyè a. Chita non. Mwen m grangou. Men manje papa w te pot pou ou, paske m pa fè manje jodi a mwen menm. Ok, pa gen pwoblèm. M konnen w pral di l twò piti, m pa fè manje non m di w. E papa w k achte manje a pot pou ou. Lè pa m fini, m ap di l mèsi. Senyè, m ap di w mèsi pou manje sa w ke voye papa m pote pou mwen. M ap di w pou beni l pou mwen, pou beni manje a pou mwen. O non de Jezi, amèn. Mèsi manmi. M ap sere rès la pou pita. Kot sa manje la? Ou konnen vwazen an te ban m manje dèyè a. Ou tonbe nan manje kay vwazinay? O non de Jezi m pap gen anyen manman. Ebyen ok. Ebyen manman m ap fè yon vire dèyè a la. M al wè timoun yo. Ou al nan jwe avèk timoun pou yo ba w move kou non ti sovè. Yo pap ban m kou manman. Yo pap ba w kou? Non, nou pap goumen. Ok. Alo? Ah, ok, m tande w byen wi. Gade non. E, pa bliye tande. Non, pa bliye gade. Di, enhen. Oh! Kisa? Mezanmi! Kolo mouri? Wo ok me woy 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 kèt mesye gad yon doulè. Mwen te wè sa. Enhen. Enben gade non. Bon wi, bon de tout fason depi w al nan bagay sa yo w pap peye fò w mouri. Wi non w pa ka pa mouri monchè. Enben enben gade non m ap tou pwofite envite nou wi nan yon ti lanmò m ap genyen aswè a lakay la. Enhen. Bon, se yon ti pitit gason m genyen ki nan koma la aktyèlman. Enhen, l ap rakle. Enhen. Bon, li prèske mouri. Enhen. li prèske mouri. Bon, se pa a malad m pral rete konsa l malad. Gade, pale, pale kòmè Seliya pou nou. Wi, kòmè Seliya. Di li vini avèk jenjanm pou nou. Jenjanm poud kafe. Wi. E gade, ou menm w ap pase anba, w ap wè si w te ka vini avèk yon twa bokit kleren. Gade, al rele, tou pase dèyè konpè Kolobri pou nou. Bann ti, wi, ti pay yo. Wi. Tou pran tout, pran tout, ou mèt vin avè yo. Paske aprè midi a kanmenm l ap mouri. M te kite l prèske fin mouri. Enben oke, dakò. Oke. Dakò. Kasayòl, ki afè lanmò sa m tande w ap pale la? W ap envite moun nan lanmò tankou se yon maryaj ou genyen. Ou te bliye fè kat? Kot kadav la? Ki kadav sa? Kot kadav la, Mata? Ki kadav sa m mande w? Ou te wè yon kadav isit la? Ban m mande w, ou pa bay ti nonm nan bagay la? Kòman m fè pa ba li l la? Kòman w fè pa ba li l la? Kot kadav la? M mande w kot kadav la? Gade monchè, pa grandi w sou mwen. M p ap pèmèt ou pou w ap grandi w sou mwen. M pa t voye w pou mwen non mwen menm. Ah, ou pa dakò? Ou pa dakò l pase? Oubyen ou pa ba li l? Ou pa ba li l, ban m mande w, ou pa ba li l? Gade pou wè si m pa ba li l. Ou wè l manje l kite rès? W ap di m pa ba li l la. Li manje l kite rès kot kadav la. Degaje devan m nan. Manman sansiv. Ap vin pran pòz se yon afè. Vin pran pòz kè mou. M ba l yon bagay pou l bay ti jennonm nan. Li pa ba li li kounye a. Vin pran pòz nou. E! Ti Sovè wo! Ti Sovè! M ap mache nan limyè Bondye a. M ap mache nan limyè Bondye a. Men mwen, papa. W ap mache nan limyè Bondye? Mwen pa. E yon kesyon m poze w, w ap mache nan limyè Bondye? Wi. Epi w ap mache nan limyè Bondye, m pa wè w klere. Papa, si w te konn jan limyè sa klere menm ou menm ou ta mande pou. A men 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 eskalado la! Depi maten w ap mache nan va te vyen nan tou dwa alò w grangou menm manje w pa vle manje. M oblije voye achte yon manje m pote ba ou pou w manje, w oblije rete nan vakabon avèk ti vakabon yo dèyè w pa manje manje a. Hein? Ou rete nan ti vagabon ou pa manje manje a? Manman m te ban m manje a deja, papa. Manman te ba w manje a deja, papa. Sa mwen ap, vin pran manje a, ou chita manje ban mwen, ou tou grangou. Manje manje a ban mwen, fè rapid. Epi fè rapid wi. Romains 8, verset 31. Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Amen. Dieu est pour nous, qui sera contre nous? À la mort, à la mort, ou pa resisite. À la mort, oh, monchè, à la mort, oh. La mort, la mort. À la mort, à la mort, ou pa resisite. À la mort, à la mort, la mort, la mort, oh. Mèsi, papi. Mèsi, papi. Ou pa fin manje manje a? Non, m ap manje rès la pita. Kounya m ap vini, papa. Kote w pral la? M pral dèyè a. Sèlman Ti Sovè pa ale lwen non. Ale dèyè a, al benyen w vin kouche. Pou w pa al ban m pwoblèm. Wi. Ou tande sa m di w? Wi, papa. Lanmyann, manman sansib. Epi ou menm m ta swete w pa ale pou w pa ban m traka ak kadav ou. Paske m pa gen kouraj m al nan bwote kadav vin ba w. Alo? Alo, o, kòman nou ye la? Bon, nou pa pi mal non. Bon, m pa fin di nou nèt nou pa pi mal paske mwen gen ti gason m nan. A, li malad a tit de mò. E li pral mouri. M santi m ap pèdi ti gason m nan. M santi m ap pèdi l paske l gon maladi k sezi l la. E wi, li gon maladi k sezi l la, m santi ti nonm nan p ap chape. Bon, dinyè vire m fè pou li, tout vire m fè pou li, anyen pa mache. A bon, kote se sèl pitit la m genyen, sa pa ta ka pa ban m pwoblèm. Ben wi, e pa de pwoblèm pa la pa ban mwen non. Wi. Bon, m ka konprann sa. Wi, m ap pran, m ap pran, li mèt swete m kòdoleyans la, m ap pran paske li p ap pase aswè a. Li p ap pase menm aprè midi an menm. Enben oke, gade non, wa envite moun anba yo pou mwen, wa di yo pou yo vin nan antèman an. Bon, y a vin nan vèy la tou aswè a. Wi. Enben dakò, m kontan pou apèl la wi. Oke, dakò. Ou satisfè kounye a, Kasara? Wi, se satisfè m satisfè. M p ap mouri pòv, non. M satisfè. W ap envite moun nan lanmò tankou se yon maryaj ou genyen. Tankou se festen w ap fè lakay ou. Betiz w ap pale, l ap mouri. Antouka, ou menm, w ap pran kòd ou pou kont ou, wi, tande. W ap pran kòd ou pou kont ou. E non bagay m t ap fè, m t ap fè yon kou manke. Kiyès ki pral ban m kòd la? M pa vire dèyè a gade wè si l pa mouri non. E m fin ba l bagay la. Ou pa ka rele l? Sa m pral rele a? Mwen pale avè w wi Mata. Mata m pale avè w wi. Dèyè a Ti Sovè ye l ap jwe avèk timoun yo. Dèyè Ti Sovè. Èske sa a pale blanch li menm? Dèyè Ti Sovè ye l ap pale ak timoun. Ti Sovè! Woy, men mwen pa. Ti Sovè? Men ti pa. Kisa w santi k ap fè w mal? O non de Jezi, m pa santi anyen k ap fè m mal. Hein? M pa santi anyen k ap fè m mal. Ou pa santi anyen k ap fè w mal? Anyen, anyen ditou. O non de Jezi. Ou wè di son se lasibit w ap fè la. E do manti? Hein? Mata! Sa k genyen? Kisa k genyen, Kasayòl? Ti Sovè, kisa w santi menm? M pa santi anyen, papa. Ou pa gen dyare? Ou pa gen dyare? O non de Jezi, bagay sa yo pa rive m. Bagay sa yo pa rive m, papa. Menm tan tou, m ap, pita la m gen, talè la m ap gen repetisyon a 3 zè a la. Talè kon ou pral gen repetisyon a 3 zè? Sot devan m nan. Sot devan m nan m di. Fè rapid non. Pale non Mata, pale non. Kisa w bezwen m di? Ou bezwen m di yon bagay? Ou pa deside di anyen? M pa konprann, w ap ban m presyon. Mata. E kwa w te di m ou satisfè? Non men pe, tann. Tande. Mwen, mwen mete l. M mete l ladan. Dyab sa a se topik. Si w wè sa, konnen sa l bay la pa bon. Mata pran de kiyè pou nou wè kouman sa ye. Met siwo sou mwen, Kasayòl! M te voye w kay dyab pou mwen, w ap vin di m pran de kiyè a. Avèk tèt bòchèt ou yo, moun k ap ranmase lajan nan men moun, ap fè vye tenten nan lari a pou ka kase ponyèt malere pou pran lajan. Mata, rete trankil. Ou konnen w gon ti kòb, olye w ta ban. ban m ti kòb la pou m ta degaje m ta fè komès pou n sot nan sa n ye a, se pran w pran l w al kay dyab avè l. Pa vre? W al kay dyab avè l, w al chache pwen w, kounye a l twòp pou ou, kounye a w ap vin di m konsa. Mwen di w pe, kisa l ye, kisa k twòp pou mwen? Men manje a la, m di w pran de kiyè, ou tou grangou. Vye tete yo a te bon, tete yo a pa menm bon. Ebyen sa m ap di w pran de kiyè pou nou wè kouman l ye, paske mwen m ta pran, m ta pran, pou m pran de kiyè pou goute pou wè sa, si gon bagay, si gon bagay mwen m a gentan kouri kot dyab la pou m di l se pa t ou menm. M twò byen dwòl, m twò byen sou moun ou wi. M konn mache kay dyab avè w. E pa sa m di w, pran de kiyè pou n seye, pou n wè si l bon. Poukisa w pa pran de kiyè ou menm? E paske mwen, m ka okipe, si gon on bagay ki ta vle pase mal, m gentan kouri pou ou. Se vre? Pou mwen ou ta renmen kouri? W ap kouri pou tèt ou e pa pou mwen w ap kouri. Sa di w dakò pou m mouri pòv? An, lè fini bagay la pa gen anyen tou. Si l te gen yon bagay, men ti nonm nan, ti, mezanmi wo. Hein? Alò pou m ta bay ti nonm nan yon bagay konsa pou l, pou, m ap goute wi mwen menm. Kite mele m avè w lè w goute a. E pa kite mele w avè m, mwen di w m ap goute, kòm li pa gen anyen, si l te gen yon bagay. Manje manje a. Apa w gen yon tèt? Ou konnen. Depi m maten m grangou m pa pran anyen. Sa w ap manje? E gaz wi k fè w sa. Ti bouyon an m ta pral fè pou ou m pa gentan fè l. Bwè 3 gòje dlo. Pa kapab. Li sèch sou lestomak. Enben bwè yon ti dlo non. Yon kèt, depi w bwè yon kèt se e dlo w bwè wi. Pito m pa t pran bagay. Sa k pase w la? Sa k pase w la? Ah, m p ap fè makak. Ma, ma. Sa k pase la? Sa k pase w la? Sa k pase w la, Kasayo? Sa wi? Ti Sovè! Ti Sovè! Ti Sovè, wi! Men dlo a, manman. Vide, vide, vide. Men manman, sa pa m gen la? Maladi k sezi. Ah, epi di m sa l gen la non, m al dèyè sèvitè yo vin priye avè l mwen. Ale non, al chache moun yo non. Kasayòl. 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 Kasayòl, wi. Madam, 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 madam Sovè, madam Sovè. Madam, pale avè nou, pale avè nou, pale avè nou. Pale avè nou. Pale avè nou. Kalme w, kalme w, kalme w. Kalme w, kalme w. Madam, madam, pale avè nou. Sa l genyen, sa l genyen? Sa l genyen? Depi kilè l konsa? Depi kilè l konsa? Kounye a maladi a sezi l la. Èske w kwè nan Bondye, madam? Èske w kwè nan Bondye? Wi, m kwè nan Bondye. Ou konvèti deja? Wi, m te konvèti, m te chite, paske bagay yo te twò di mwen. Bagay yo te twò di pou ou? Èske w vle aksepte Bondye kounye a la? Wi, m vle. Ou vle aksepte l? M vle, frè m nan. Si Bondye kite l mouri la, sèke l pa fè anyen pou nou. Nou menm antanke sèvitè Bondye. Madam, ou kwè nan Bondye? Wi, frè m nan, m kwè nan Bondye. Ajenouye w, ajenouye w kote w ye a. Senyè, dans le nom de Jésus. Senyè, m konnen w konn pale. Amèn, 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 amèn. O non de Jezi. Ou menm Senyè ki konn fè wout. Ou konn kraze konplo, ou konn kraze konplo, o non de Jezi. Kounye a la, nou remèt sèvitè sa nan men w. Alelouya, o non de Jezi. Maladi se soti o non de Jezi. Senyè, Maladi pa soti de Bondye. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Que tout mauvais tombe au nom de Jésus. Que tout mauvais tombe au nom de Jésus. Que tout mauvais tombe au nom de Jésus. Alléluia. Amen. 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 Alléluia. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Guérison au nom de Jésus. Guérison. Guérison au nom de Jésus. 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 Jésus. Tonbe baka. Tonbe baka. Le sang de Jésus. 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 Men madanm nan. Jezi, men madanm nan. Men madanm nan k t ap mache avèk ou. Kounye a menm, fè entèvansyon nan fwaye sa. Beni yo o non de Jezi. Beni yo o non de Jezi. Beni yo o non de Jezi. Onksyon o non de Jezi. O non de Jezi. Kanpe o non de Jezi. Kanpe o non de Jezi. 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 Arrêtez! Arrêtez! Au nom de Jésus, tombez! Arrêtez! Arrêtez! Au nom de Jésus, tombez! Arrêtez! Arrêtez! Au nom de Jésus, tombez! Ann mache pran Satan! Mezanmi, m pa gen. Wè bagay la kounya, Kasayòl? E cheri, e pa yon kesyon de bon wè bagay la non. M pa gen lechwa non. Moun Ti Sovè a, e li n ap chwazi. Oh, mwen menm se li menm m te toujou vle chwazi wi mwen menm. E li m te vle. Men bon, frè m ak sè m yo, m konnen m fè yon bagay ki p ap janm ka epanye devan ni nou menm, devan ni Bondye. Bondye sa a, se li menm ki Bondye vre parapò a sa m wè li epanye Ti Sovè. Paske mwen menm m konnen m fè yon gwo peche k p ap janm ka efase devan Bondye sa a. Poukisa? M al pran pitit mwen avèk tout madanm ni m al vann yo pou lajan byenke madanm nan t ap fòse m pou m te ka ba l lajan. M te travay m pa ka jwenn, m oblije t al bay pitit la pou m te ka gen lajan. Ti Sovè m mande w eskiz. Pa bliye, gen yon grenn bagay Bib la di, Peche w te mèt wouj tankou kramwazi, l ap lave w, l ap fè w pi blan pase koton. Se pa frè Ti Sovè pou mande eskiz kounya la. Konfese avèk Bondye kounya menm. Pa bliye se nan dènye tan an nou ye. Jezi te di pawòl sa a, l ap vini tankou yon volè. Nou pa konnen ni ki jou, ni ki lè ke Jezi ap vini. Anben, Seyè, si se nan dènye tan an nou ye, fè nou ranpòte laviktwa di dènye tan an. E sa m ta renmen, pou papa Bondye fè m gras, pou li epanye m nan lanfè sa a. Pa gen yon bagay ke w bezwen nan men Bondye ke w pap jwenn li. Il suffit ke ou kwè nan Bondye. Wi, m kwè, m tèlman kwè nou mèt fon lapriyè pou mwen. Jezi, ou menm ki gen tout pouvwa a, ou menm ki te fè tè a avèk syèl la. Mèsi, Seyè. Kounye a menm, nou remèt sèvitè, kounye a se frè Kasanyòl. Seyè, nou remèt li nan men w. Nou remèt li nan men w, fè entèvansyon w. Aji, fè sa w vle nan mezon sa a. O non de Jezi. O non de Jezi. Amèn. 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 Mèsi, Seyè. Mèsi. Mèsi. Frè Kasanyòl, Mèsi. Bondye kapab beni w. Mèsi anpil. Pa bliye, rete avèk lapè Bondye ki anwo nan syèl la. Alelouya. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Amen. Oh, alléluia. Jésus. Jésus, merci. Jésus, merci. Oh, gloire à Dieu, gloire à Dieu, merci Seigneur. Alelouya! Pitit nonm nan gen pou l vini tankou yon vòlè. Mwen te di nou sa. Mwen te di mwen gen pou m vin chèche sila ki travay nan non mwen. Mwen te di nou mwen pral prepare yon plas anlè kote Papa m nan pou nou. Jodi a menm, mwen vle nou bò kote mwen menm avèk Papa m nan. Jezi men mwen. M te tande pale w byen lontan. Sa di m pa t gen tan, m te nan aktivite, bagay sa yo, m pa t gen tan parèt. Men kounye a sa se lè pou n vini. Men nou twouve nou byen engra. Nou engra twòp. Kasayòl. Nou engra twòp. Konn poukisa? Ou ta rele m omwen ou ta di a Jezi vini kounye a se lè pou n ale. Sa k fè m konn sa, yon pastè ki bò lakay la, kò a disparèt. Kounye a la, Jezi men mwen. Enben, konnen ou pa t konnen, sa a se laviktwa di dènye tan. Se pou kretyen yo. Mwen menm, m konn fè, konn ap fè ti leson men m pa fè l chè, m konn sove moun ki malad. Nan fini m konn jwenn moun nan lari tou m ba yo kòb. Zèv sa yo pa t nan non m, e yo pa t janm nan non m. Zèv sa yo ou pa travay pou w antre nan wayòm kote Papa a rezève pou kretyen yo. Men, m ka konte de chans. Li gentan two ta, pòt la fèmen sou ou. Ou pa pitit mwen, ou pa t janm pitit mwen. Pitit mwen yo, ann ale. Woy! Ou pa disparèt sou mwen. Kounye a, Jezi ou kite m vre! Kounye a, ki kote yo fè la? Ti misye! E Jezi? Ti misye! Ak kiyès ou t ap travay? Madam. Ak kiyès ou t ap travay? M t ap travay, m pa konn. Kouman mwen m pral boule nan lanfè a poukont mwen? Zanmi l al boule nan lanfè avè l. Zanmi. Mezanmi, mezanmi, nou degaje nou, lè a rive. Gade non, jou a pral kòmanse, pa rate l non. Randevou a kase devan tele a pou n al asiste. Tout syans pale pase, se yon ti randevou a ne pa rate. Depi w tande son sa, kè w pap pa kontan. Kasayòl se li sa, pral fè n griyen dan. Depi w tande son sa, kè w pap pa kontan. Kasayòl se li sa, pral fè n griyen dan. Randevou a kase devan tele a pou n al asiste. Tout syans pale pase, se yon ti randevou a ne pa rate. Depi w tande son sa, kè w pap pa kontan. Kasayòl se li sa, pral fè n griyen dan. Depi w tande son sa, kè w pap pa kontan. Kasayòl se li sa, pral fè n griyen dan. Randevou a kase devan tele a pou n al asiste. Tout syans pale pase, se yon ti randevou a ne pa rate.